Bondye beni chak grenn moun ki ansanm avèk nou. Nou glorifye le non Bondye dèske nou gen privilèj jodi a la pou nou kapab ansenye sur la doctrine des baptêmes e ki pral gen anpil seri ladan ki vrèman enpòtan pou kapab swiv li e tande sa ke nou va pote pou ou menm nan. Paske se pa yon batèm do, plizyè batèm do ki genyen, nou pral wè sa pi devan, men se doktrin di batèm. Se la doctrine des baptêmes nou pral pale ansanm avèk ou. Se pa sèlman batèm do, paske gen plizyè tip de batèm atravè Labib li ansenye nou. Men fanmi nou, zanmi nou, anviwònman nou, pase nou, pa t ba nou chans pou n t aprann yo. E peryòd sa a, jenerasyon sa a, nou dwe batay pou nou fè plis efò a la glwa de Dye. Se sa fè m ta renmen pou nou kapab al lapriyè epi pou nou kapab kòmanse a la glwa de Dye. Seyè Dye Toupwisan, nou di w mèsi. Mèsi pou favè w, mèsi pou gras enfini w. Mèsi Bondye dèske w ap ouvri konesans nou. Mèsi Seyè dèske jodi a la, nou gen privilèj pou nou kapab Bondye konprann ou, konnen w atravè pawòl ou. Paske salmis la di, Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. E apre sa, l di, Seyè, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Seyè, nou vle pawòl ou transfòme nou. Nou vle pawòl ou, Seyè, kapab kouvri lavi nou. E pou nou kapab konprann ou, pou nou kapab, Bondye, travay ansanm avèk ou, pou nou kapab ale nan syèl e pou nou sove plis nanm. E nou mande w, Bondye, tanpri, se pou gras favorab ou, Seyè, kapab anjandre nan nanm nou, kapab anjandre nan lespri nou. N ap mande w, tanpri, Seyè, se pou privilèj ou, Seyè, kapab rete atache avèk nou, Seyè. N ap mande w, tanpri, Seyè, touche lavi nou. E tout sa k dwe fèt, Seyè, dwe fèt pa ou menm. E n ap mande w ede nou fè plis moun konprann travay ou, Seyè. E nou mande w gras sa, nou mande w privilèj sa. O non de Jezi ki vi e ki règne au siècle des siècles. Amen. E nou di Bondye mèsi ankò, kote ke nou genyen pou nou al pale la doctrine des baptêmes. E batèm nan gen plizyè pwosesis, gen plizyè etap ladan pou nou kapab travay e avanse a la glwa de Dye. E nou vle pou nou ofri lekti pawòl Bondye talè la nan 2, 3 minit a la glwa de Dye, e nou beni le non de Dye pou privilèj li, pou gras li, pou amou li, e pou nou kapab travay a la glwa de Dye. Alò, mè byeneme, nou pral fè lekti pou ou menm. Kote nou di w nou pral pale w, nou pral eksplike w doktrin batèm nan. Oubyen doktrin batèm yo. Paske pa sèlman batèm do kòm yon etap pou kretyen afranchi, men gen plizyè lòt kategori nou pral wè ki pou ede nou avanse a la glwa de Dye. Kote m pral li pou nou nan Ebre chapitre 6, le vèsè 2. E nou va li nan Ebre chapitre 6 le vèsè 2. E m ap eseye li l pou nou tou an kreyòl e an fransè, byenke vèsyon yo pa menm jan, e pawòl yo gendwa pa menm jan, men sa ki enpòtan pou nou, se kapab fè w konprann a la glwa de Dye. Nan vèsyon Louis Segond, nou ap li nan Ebre chapitre 6 vèsè 1 e 2 pou ou menm. Li di konsa, C'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, tendons à ce qui est parfait, sans poser de nouveaux fondements du renoncement aux œuvres mortes, de la foi de Dieu, de la doctrine des baptêmes, tande byen wi, de la doctrine des baptêmes, Hébreux chapitre 6, verset 2, De la foi en Dieu, de la doctrine des baptêmes, de l'imposition des mains, de la résurrection des morts et du jugement éternel. Men sa ki plis enterese nou nan vèsè 2 a, se peti b a ki di de la doctrine des baptêmes. Byen ke nou konnen Ebre a se yon liv enkoni, e petèt lè batis plis aksantye pou yo di w ta sanble se Pòl ki ekri l, chak moun defini l, men li rete yon otè enkoni. Ann wè kisa kreyòl la di li menm. Nan Ebre chapitre 6 vèsè 1 e 2, se sa k fè, ann grandi toujou pou n ka vin granmoun nan konfyans nou. Ann kite dèyè premye konesans yo te ban nou sou Kris la. Nou pa pral rekòmanse ankò ap poze premye baz travay la. Nou pa pral di nou ankò jan nou dwe chanje lavi nou, jan nou dwe wete konfyans nou te genyen nan zèv ki pa t vo anyen yo, pou n mete l nan Bondye. Vèsè 2, Non, nou pa pral pale ankò sou batèm yo, sou sèvis yo mete men sou tèt moun ki kwè yo, sou kesyon lè moun mouri yo va leve, sou jijman ki p ap janm kase a. Sa se kreyòl la, pawòl Bondye. Men byeneme, nou pral swiv demach, menm si nou p ap gentan wè tout jodi a, men n ap kòmanse pwosesis la jodi a, ki se la doctrine des baptêmes. Kisa doktrin nan ye? N ap ba w kèlke definisyon, epi pou nou kapab rantre nan reyalite yo. Qu'est-ce que la doctrine? Doktrin nan se yon ansanm de nosyon ke yo afime ki vrè, pa lèkèl ke nou eseye pretann pou n founi yon entèpretasyon dè fè, pou nou oryante moun yo, pou nou dirije yo, pou nou lokalize yo pa rapò a laksyon ki poze a. Sa se yon premye definisyon pou doktrin nan. Yon dezyèm definisyon nou vin ansanm avè l pou ou menm, li di ke doktrin nan an laten se doctrina, ki sinifi ansèyman. Oubyen doktrin nan, li se yon ansanm, sa m sot di w lan, dafimasyon e de prensip. Pa sa ke nou ap etidye a, pa sa ke nou dwe konnen nan domèn espesyal ke nou ap evolye a. Yon twazyèm definisyon ankò, nou di doktrin nan, sou le plan biblik, sou domèn biblik la, doktrin nan avan tou li se yon ekspresyon de lafwa. Antanke kretyen, nou dwe gen lafwa sa a nan ansèyman de la parole de Dieu e yon prestasyon de fè ki pwouve nou objè a, objè lafwa ke nou te genyen an, se li menm. Alò nou pral wè kisa doktrin batèm nan ye. Doktrin batèm nan, li kontyen pou mwen menm anviwon 7 etap. 7 etap. Men pou plizyè teyolojyen, byen ke m se teyolojyen tou, li konstitiye 4 tip eleman ki ladan yo, selon teyolojyen yo. Men, gen lòt teyolojyen tou ki fè apwòch ke se 8 tip li ye. Men anndan eksplikasyon ke m ap ba ou an, uityèm nan tou sòti nan setyèm nan. Se sa fè nou di w gen 7 tip detap, de pwosesis nan doktrin batèm nan pou w kapab atenn. M ap site tout 7 yo pou ou menm, epi pou nou kapab eseye gade kisa batèm nan ye. Premye sa ki enstale anndan doktrin nan, se batèm de Jan oubyen batèm de repantans. Swa w di batèm de Jan, oubyen w di batèm de repantans. 2, se batèm de rejenerasyon. 3, se batèm dan le kò, batèm do, w ap jwenn. Katriyèm nan se batèm dan le kò de Kris. Senkyèm nan se batèm di Sentespri. Sizyèm nan se batèm de fe. Setyèm nan se batèm de soufrans. M ap reprann pou ou. Premye batèm ki chita anndan Labib, se batèm de repantans oubyen batèm de Jan. Dezyèm batèm ke Labib pwouve w ki genyen, se batèm de rejenerasyon. Twazyèm batèm nan se batèm do. Sa fè emisyon sa trè enpòtan pou swiv li, ou menm ki ansanm avèk nou. Twazyèm, katriyèm nan se batèm dans le corps de Christ. Senkyèm nan se batèm du Saint-Esprit. Sizyèm nan se batèm de feu. E setyèm nan se batèm de soufrans. Alò, m kwè ke nou site sèt la pou ou menm, e petèt pi devan, si sa enterese nou, n ap ba ou l an rezime de kat tip de batèm nou, lè teyolojyen, nou rive konprann e pou nou kapab pataje li, swa batèm d'eau, batèm de feu, batèm du Saint-Esprit, e premye a ki toujou batèm de Jan, yo rezime l an kat, men nou menm nou ap detaye l an sèt pati pou ou menm, epi pou w kapab eseye konprann la parole de Dieu. Kounye a la nou sot pale w de doktrin nan, e nou esplike w kisa k chita anndan batèm nan, kounye a nou pral di w kisa k yon batèm. Yon batèm, vèb li se batize, e li vyen de yon mo grèk ki se batizo, ki ve di plonje, imèje, sibmèje, ki vle di tou benye, benye. Sa va depann de kontèks nou ap itilize batèm dlo a, paske plizyè sèk, plizyè kategori toujou itilize batèm dlo a. Men nou, lè pannkotis, li gen yon sans se plonje, ki se sinifye oubyen imèje, se mouri avèk Kris e resisite ansanm avèk Kris. Se mouri o peche, resisite avèk Kris, se sa ke nou t ap di w. Alò, nan Ebre chapitre 6 vèsè 2 a, doktrin de baz la, ke konnen pou antanke kretyen, se diferan tip de batèm ke Bib la pale, men se pa diferan tip de batèm dlo nou ap pale avè w. Gen yon sèl batèm dlo, men gen diferan tip de batèm anndan doktrin ke nou ap ansenye w la, ki se la doctrine des baptêmes. Mwen ta renmen w sezi sa, à la gloire de Dieu. E sa fè n ap travay di, e nou fè anpil rechèch tou, nou chèche anpil logos, nou chèche anpil rema pou nou kapab travay, pou nou wè kòman le royaume de Dieu, à travers les legliz lokal, nou kapab atenn yon objektif de matirite espirityèl pou avansman wayòm Bondye a. Alò, jan nou sot di nan Ebre 6 la, vèsè 2 a, ki pale de batèm, ki pale de la doctrine des baptêmes. Men, ban m di l an kreyòl, pa genyen diferan tip de batèm dlo, men genyen diferan tip de batèm atravè Labib. M ta renmen w byen sezi sa m di w la. Genyen plizyè diferan tip de batèm dan Labib, men Labib rekonèt yon sèl batèm ki se batèm dlo. Pa genyen plizyè tip diferan de batèm dlo. M ta renmen w byen sezi l pou pa twouble, ou menm k ap fè konesans a la parole de Dieu, ou menm ki nan la parole de Dieu deja, ou menm ki gen yon trè bòn ide nan la parole de Dieu, ou menm ki avanse, paske gen anpil dega ki rive fèt anndan legliz yo, gen anpil sèk, gen anpil doktrin, gen anpil legliz ki divize, se pa rapò ke Labib di nou ap mouri pa fot de konesans, e lidè nou yo ki konnen sa yo, lidè nou yo ki kapab montre nou sa yo, li pa sanble wè, li sanble wè si li pa twò enpòtan pou yo, men gen lidè tou ki chwazi montre nou yo, men nou menm li pa twò enpòtan pou nou menm, paske nou sèlman bezwen fè moun konnen nou batize, nou sèlman bezwen manyen mikwo pou nou dirije preche, men nou pa konnen lè pwosesis yo. Alò, an nou aprann lè pwosesis yo pou nou kapab fè yon bon travay a la glwa de Dye. Alò, nou pral tounen nan premye batèm nan, ki se batèm de Jan ou batèm de repantans. Nan Mak chapitre premye le vèsè 4, li di, Jean parut, baptisant dans le désert et prêchant le baptême de repentance pour la rémission des péchés. E ke mwen menm avè w, akoz de Adan e Èv, nou fèt a tout nati pecherès la nan nou menm. Men, atravè le san de Jezi, peche nou yo rive padone. Men tout moun ki di yo fè pati de Jezi, nou sipoze kapab fè yon bagay yo rele repantans, e nou sipoze fè yon bagay ki rele konvèsyon. Konvèsyon an li menm, se chanje yon eta a yon lòt, se chanje yon andwa a yon lòt, se chanje yon espas a yon lòt, se chanje yon relijyon a yon lòt, se chanje yon anviwònman a yon lòt. Se sa konvèsyon. Pa egzanp, yon moun ki te nan mond lan, li di l konvèti, sètadi ke l pa pratike lèzèv di mond ankò, li absteni li, li rantre legliz, pannkotis ou batis kèlkonk, epi li di w li konvèti. Men repantans lan li ankò pi fò e pi plis ke menm konvèsyon an, men toulède mache ansanm. Repantans lan, ke nou ap pale nan batèm repantans Jan an, ke nou li nan Mak chapit premye vèsè 4 la pou ou menm, repantans sa, se lòske ou regrèt de aksyon, de bagay ou te konn fè andeyò Kris, Epi ou pral di ke, mwen regrèt dèske m pa t gentan gen Jezi Kris ki fè pati de lavi m, mwen pa t gentan gen Jezi Kris, m pa t gentan aksepte l nan lavi m kòm sovè pèsonèl, epi mwen reyalize m se yon pechè, alò m dwe konfese peche m yo devan Bondye, e m dwe jwenn yon chanjman de kè, mwen dwe jwenn yon chanjman de direksyon de mantalite, Mwen dwe jwenn yon chanjman datitid, yon chanjman dabitid, yon chanjman de koutim ki pa fè Labib plezi, epi kounye a pou m al aprann lapawòl de Dye, men mwen bezwen yon lidè pou m kapab fè yon bagay yo rele cure d'âme. N ap gentan defini sa pou ou pi devan. Cure d'âme nan, se kapab avwe peche pèsonèl ki kache nan pwofondè lavi ou, ke pèsòn moun pa t janm konnen, epi ou dakò devan yon apot, yon pastè, yon pwofèt, yon evanjelis, yon doktè, yon òm de Dye ke ou fè konfyans, ke ou estime ki gen gras Bondye, ki son ansyen, epi kounye a la ou pral avwe l peche ou yo, epi pou l priye avèk ou, pou l enpoze w lèmen, sa se batèm de repantans lan. Men batèm de repantans lan, li pa dwe yon foli, li pa dwe yon anvi, men l dwe yon desizyon absoli. Depi w dakò pou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou sipoze dakò ale jiskobou, ou sipoze konnen menm si w gen kapasite entèlektyèl, ou gen kapasite a lekstraòdinè kòm yon pwofesyonèl, Men la pawòl de Dye dwe demere nan lavi ou, e la pawòl de Dye ou dwe jwenn yon doktè ki pou ansenye w pawòl la, ki pou fè lavi ou geri, ki pou netwaye lavi ou. Pa egzanp, Bondye li menm, li pale a Jozye menm apre lamò de Moyiz. Li di Jozye konsa, Si w vle resevwa pwisans de la gras de Dye e la benediksyon sosyal, ekonomik, Ou dwe medite pawòl la jou e nwi. Sa vle di kisa? Ou dwe genyen orè, ou dwe bay tan, ou dwe bay lavi w yon direksyon atravè pawòl Bondye. Pa sèlman w dwe li l, men chak sa w li nan yon chapit, chak sa w li nan yon liv, Li dwe fè yon travay espirityèl nan lavi w. Ou pa dwe li pou li, ou pa dwe gen pa kè pou pa kè, men chak sa ou wè Bondye vle w li oubyen w santi nesesite pou li, li dwe yon aksyon, li dwe yon pwoteksyon, li dwe yon asirans, li dwe yon chanjman ki pou penetre anndan fon kè w, anndan lespri w, anndan nanm ou, anndan kò fizik ou. Paske yon moun ki atenn batèm de la repantans lan, ki konfese de peche l, ki vomi peche l, ki ap fè absteni l, sètadi ke chak jou l sipoze vin pi fò. Li pa dwe vin pi mal, li pa dwe vin pi fèb, men okontrè, avèk pawòl, la parole de Dieu. Jan m sot di nan priyè, David di, Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. E nan menm Sòm 119 la, pral di, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Yon moun ki vle mache ak Bondye, premye pwosesis nan lavi l, li dwe akeri, li dwe atenn, li dwe genyen, li dwe sovgade, li dwe mache avè l, li dwe resevwa l anndan lavi l, c'est le baptême de la repentance. E batèm de la repentance la pa dwe yon jwèt. E yon moun ki vle mache ak Bondye, fò gen yon wi ou gen yon non. Lè w di wi, se wi. Lè w di non, se non. Alò, batèm de repantans lan, mwen di w gen de faktè ladan. Premye faktè l genyen an, ou dwe regrèt dèske w pa t gen Jezi nan lavi w, pou w konfese peche w yo. Dezyèm faktè a, ou dwe, lè w fin konfese l ak Bondye, ou dwe gen yon bagay yo rele cure d'âme. Pou w konfese oubyen pou w deklare peche sa, li vin ènmi w, ou pa pratike l ankò, epi pou lidè kèlkonk lan, homme de Dieu kèlkonk lan, femme de Dieu kèlkonk lan, kapab gen pouvwa le Saint-Esprit de Dieu, kapab gen gras Bondye pou l enpoze w lèmen, pou l fè yon enpak sou kò fizik ou, pou l fè yon enpak nan lespri ou, pou l fè yon enpak nan nanm ou, epi ou libere de peche inikite granparan yo, pou libere de peche pèsonèl ou e peche pratikan ki abite nan lavi w la. Si se pa sa, ou kapab al batize nan dlo avè l, epi l grandi avè w, li pouswiv ou jou lavi w. Alò, ou menm k ap tande m la, mwen vin di w nan jenerasyon sa a, le syèl bezwen nou pou nou kapab imite des hommes et des femmes de Dieu atravè Labib ki sakrifye vi yo pou yo te di wi pou yo respekte batèm de la repantans lan, kote yo ta jwenn Jan, kote yo te pale avèk Jan, e Jan te ofri yo batèm de la repantans lan, li te ansenye yo la pawòl de Dye. Yon moun ki vle mache ak Bondye, yon moun ki dakò mache ak Bondye, yon moun ki dakò dirèkteman fonksyone ak Bondye, ki dakò fè pati de legliz lokal, ki dakò fè pati de legliz inivèsèl de Jezi Kris la, moun sa, li dwe dakò pou l respekte dirèkteman yon wi, yon non. Lè w di wi ak Bondye e w konfese peche yo, ou antre legliz, anyen pa ka fè w chite, anyen pa ka fè w abandone, menm si move van pase, menm si dekourajman pase, menm si imilyasyon pase, menm si pwoblèm pase, menm si pèsekisyon kapab vini sou wout lavi w, ou pa ka abandone, paske lagras, la puissance de Dieu, l'autorité divine de Dieu desann nan lavi w e ki kote ou pral resevwa le Sentespri. Epi pou n ka esplike w sa k la plenitude du Saint-Esprit. Gen resevwa le Saint-Esprit, gen resevwa la plenitude du Saint-Esprit. Alò, menm jan ou wè nan langaj ayisyen nan, m pa konn si l toujou egziste, nan peryòd pa m nan l te egziste, genyen sa yo rele preskolè, gen sa yo rele preparatwa, gen sa yo rele elemantè, gen sa yo rele segondè, kòm kounye a m kwè yo gen nouvo segondè, NS 1, NS 2, NS 64, m pa konn sa yo vle di, men gon pwosesis sosyete a ofri w de kòmansman edikasyon pou abouti jiska lafen, pou atenn inivèsite ki se matirite a, pou kondwi legliz. Yon moun ki vle mache avèk Bondye, ou sipoze yon disip, ou sipoze genyen yon lidè ki pou kondwi w oprè de lakwa, menm si konesans ou ka pi bon pase l, menm si kapasite ekonomik ou ka pi bon pase lidè sa, men w bezwen yon ansyen, ou bezwen yon kèlkonk ki pou entegre w nan mouvman sa. Wi, m ta renmen pou m di nou, premye bagay Jan Batis ofri moun yo, paske Labib di misye nan dezè la, l ap preche. Yon moun ap pase, moun nan al tande l, lavi moun nan chanje. Moun nan resevwa batèm de repantans lan, avan m pale de batèm dlo a. Labib di nan demen l desann lavil, yo wè lavi moun sa a chanje, yo poze l kesyon. Moun nan di konsa, se nan dezè a mwen wè yon nèg ap preche, epi pawòl li a chanje lavi m. Mwen konfese mwen regrèt, paske batèm de repantans la te vini dabò pou lè jwif, men te gen tout moun ki te gen lòt etranje nan peyi a tou. Tout lòt etranje ki te vle aksepte e resevwa batèm de repantans lan, yo te gen posibilite pou yo te jwenn ansèyman pou yo kapab ale vè lavan. Men byeneme, m ap di w sa, ou ka pa dakò, sosyete a ba nou metòd administrativ la. Pa janm gon moun ki ka reyisi si w pa gon moun ki pou aprann ou. P ap janm gon moun ki vrèman reyisi vi l si l pa gon moun k ap aprann li. Si w vle yon bon mekanisyen, fò w jwenn yon moun nan lari a aprann ou, oubyen w al lekòl mekanik pou sa. Si w vle yon bon doktè, yon bon medsen, ou dwe ale nan lekòl pou sa, pou ranpli tout fòmalite e pwosesis yo ba ou a, pou kapab travay nan kominote sosyal la. Si w vle avanse nan Bondye, ou bezwen tou yon gid. Premyèman, le Sentespri de Dye. Dezyèmman, yon lidè fizik k ap oryante w kòm yon konsèy. Ban m ba w egzanp ankò nan Labib. Nan 1 Samyèl chapit premye, nan 1 Samyèl chapit 4, je kwa, lavwa de Dye ap rele Samyèl. Samyèl pa gen eksperyans pou l konprann se te lavwa de Dye. Samyèl pito ale kot ansyen an, paske l pa t abitye ak Bondye, men li abitye avèk ansyen an. Men ansyen an pral konprann, se pa li k rele Samyèl, paske Samyèl fè pati de tanp lan. Bondye pale nan tanp lan. Ebyen, Eli pral di Samyèl, si ou bezwen tande vwa a pale avè w pou l eksplike w tout sa ki enpòtan, se dakò dirèkteman pou w di, Parle, ton serviteur écoute. Li ba l eksperyans lan, li gide Samyèl, epi Samyèl pral resevwa la fòmasyon de la pa d'Eli. Epi Samyèl pral vin tande la vwa de Dye. Nan nenpòt jan sa ye, nou tout ka achte liv, nou tout ka gen Bib nan men nou, men nou bezwen de aktè prensipal sa yo. Nou bezwen Sentespri de Dye ki pou atenn lavi nou, men nou bezwen yon gid, yon lidè deksperyans, yon lidè ki konnen la pawòl de Dye, ki pou oryante yo, ki pou dekòtike enigm de la pawòl de Dye, ki pou dekòtike sa ki vwale devan zye w yo, epi pou fè w konnen yo, konprann yo, epi pou resevwa la gras de Dye. Pa bliye nou di w batèm de Jan ou batèm de repantans lan, li genyen de faktè ladan. Premye faktè a, li genyen pou w kapab dirèkteman regrèt dèske w pa gen Jezi nan lavi w, epi ou konfese peche w yo. Dezyèm faktè a, ou bezwen yon lidè ki pou fè cure d'âme avè w. Epi pou yo enpoze w lèmen, pou yo lapriyè ansanm avèk ou. Alò mwen mande w fòmasyon sa a pou pran avèk kè. N ap redifize, n ap relanse l, redifize li sou YouTube ankò, sou Facebook, sou paj Mission Église de Dieu de la Compassion an. Se yon bèl travay n ap fè, ke nou ofri li gratis, men nou bezwen pou abòne avèk nou, nou bezwen pou fè travay la rive a lòt moun, nou bezwen pou pataje e fòmasyon sa a lòt moun, pou yo kapab viv la glwa de Dye. Alò pou aswè a, se la nou te vle rive avè w. Nou pa vle ale twòp avè w pou lespri w pa bwouye. Epi nan yon pwochèn emisyon, ou va genyen 2, 3, 4, m pa konnen jan nou pwale a, pou kapab genyen tout lòt eleman de fòmasyon yo, pou w kapab beni. Lè w fin tande emisyon sa a, se pou lapriyè, se pou mande Bondye direksyon. Se pa batay entèlektyèl n ap fè, se pa batay konesè n ap fè. N ap fè batay pou le royaume de Dieu, pou le sacrifice, pou nou ale nan syèl, pou nou konn kòman pou nou konfòme nou. Se te Pastè Davidson ki te ansanm avèk ou sou chanèl Église de Dieu de la Compassion. E w ap jwenn nou tou nan priyè midi sou Facebook la, toujou chanèl Église de Dieu de la Compassion an. Nou vle di w nou renmen w, le Seyè renmen w. Se pou kontinye rete avèk gras Bondye. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou. Nou renmen w anpil anpil, rete avèk gras Bondye, ke Bondye beni nou.